Mezanmi wo, gad non cho m al met tèt mwen mesye, bon sa k te voye m al ansent menm? Gade kounye a akouchman rive sou mwen e m poko menm pare menm. E m pral bezwen yon pakèt bagay pou bebe sa. Doktè a gentan rele m la, li di m prepare m paske lè akouchman an prèske rive. E m ap bezwen bavèt, m ap bezwen bonè pou pitit la, m ap bezwen kilòt, bèl ti kilòt, ti kilòt a flè, m ap bezwen pannta, bèl ti jip, bèl ti wòb tou, bèl ti mayo avèk bèl ti kòsaj. Mezanmi wo, kote m pral jwenn kòb pou m achte tout bagay sa yo? M pa gen 5 kòb nan mounda m non. An! Gon magazen sou gran ri a wi, m konnen yo vann bèl rad bebe wi. Anhan! Mezanmi, ou wè si m ale la yo pa ta ban m kredi. Ah, bon m al eseye pou m wè. Ey, kòman ou ye? Mezanmi, m debake wi, sa fè kèk jou m pa pase la. Kounye a w wè sa m t ap regle? Enben, men ni. M pote fiyèl pou ou, tande. M konnen nou gen anpil bèl rad bebe la. E pitit mwen, m pa deside abiye l avèk okenn lòt rad lòt kote.